klè. Blondine D-Perfect, bro. Èske w panse D-Perfect ka anpeche Blondine al nan yon reality show, bro? Pandan ke moun nan se aktris li ye, men moun nan depi lè l timoun se sa, se ak, se sa, bro. Ou konprann, se sa l konn fè, bro. Respekte liy li an tou, bro. Yeah. Du coup, Traka, sa vle di, si ke ou ta gen madanm ou, sa pral depann kote ou pran moun nan, l ap ka patisipe nan Haitian reality show. Se sa w vle di? Yeah, sa pral depann, yeah, sa pral depann de liy moun nan, man. Ok. Ou konprann? Kounye a, ok, ban m di w bagay. Ban m pran egzanp klè avè w. Mwen, m ap pran egzanp yo avè w, bro. M ap site non kareman, e sa k fè m. Ok, ban m di w bagay. Traka, Traka, ban m di w bagay. Traka, ou se yon jèn atis, e tout moun konnen aktyèlman la w ap fè yon bèl chemen, w ap fè yon bèl pakou. Bon, ban m di w bagay. Nan 3 mo, ki moun Traka ye? An 3 mo, kiyès Traka ye? Traka, man, se sa, kòmsi, man, m ka di anpil moun poko konnen vrèman, man. Traka se mwen, sa m santi an vrèman anndan m. Traka se yon moun, man, kòmsi anpil moun pa konnen, but yo fè an sòt ke yo rekonèt li, poutan e pa vre, man. Gen anpil bagay yo pa konnen de Traka. Mwen menm avè w, nou poko konnen anyen, paske n ap dekouvri. Oh, men kiyès se Traka. Ok. E, ban m di w bagay, poukisa ou chwazi rap? Poukisa se rap ou chwazi? Ou chwazi fè? Yo, monchè, man, ou konprann, m pa t konn mizik menm. Ok. M fè kòmsi rap m tande, paske manman m ki te voye yon laptop. M toujou di sa, bro. Nan entèvyou, manman m te ki te voye yon laptop pou mwen, epi m ba yon patnè m tande, m ba yon patnè m met mizik sou li mwen. Se Wendyy l mete sèlman, mizik rap, Wendyy. Ok. Sèlman l mete. Apre sa, l mete kèk kanaval Rock Fam, li mete Rock Fam, ou konprann, kèk videyo tou. Sa vle di, e moun sa yo m te konn ap tande, apre sa, li te konn met kèk, li met kèk Izolan, ou konprann, kèk Fantom, kèk Barikad, bagay, bro, sa k rele konpa, l pa mete bagay sa yo menm. Menm, menm. E kisa ki enspire w lè w ap kreye, lè w vle ekri? Kisa ki enspire w? Monchè, men, dèfwa, m panse a lavi anpil lè m ap ekri. Kòmsi, gen de mizik m fè, w ap wè kòmsi, men, si w ap tande yo, w ap wè gen, m p ap ba w manti, men, se mizik chita ekri. Dèfwa m ap panse avèk pase m, men, m ap panse avèk kòmsi sa m viv. Pa egzanp, gon mizik sou EP an ki se 7. M di, menm si manman m grandi m trè lwen, men l toujou pale m veye kote m ap met pye m pou m pa pran somèn san m pa pare. Pa pèdi tan w fè pale anpil, vrè òm pa chita pale, pa kyè de sa yo di, depi konsyans ou konn se pa vre. Kòmsi bagay sa yo m ap di yo la, kòmsi de bagay kòmsi m ap viv vrèman. Ke w viv, manman m pati kite m menn tankou bebe Ayiti, bro. Manman m pati kite m, vle w, li grandi m trè lwen vre menn. Manman m pati kite m, but e li kòmsi grandi m avèk konsèy li nan telefòn tout ap pale avè m. Ou konprann mwen? So, an gwo menn, m enspire de lavi menn pou m ekri de bèl tèks, bro. Ok. Ki pi gwo defi ou rankontre nan karyè ou deja? Pi gwo defi tankou pou m leve? Ki pi gwo defi ou rankontre nan karyè ou deja, nan karyè mizikal ou? Oh, lè m fèk vin isi menn, sa a te pi gwo defi. Lè w fèk rive Etazini? Oh, ah, monchè, bro, sot Chili vin la, menn, epi pou kenbe karyè a la, pou w ap fè frape, pou w ap frape, pou w ap frape, menn, ou pa desi moun yo. Se sa k pou di w sa m ap viv lan la, e pa li k siksè a pou mwen. Ki kolaborasyon ki pi make w jiskaprezan, nan tout kolaborasyon ke w fè yo? Kòmsi mwen fè, ann di, oh, men anpil se. Yeah, youn nan, kòmsi, ki kolaborasyon ki. Men se next, bro, paske ann di, sa youn nan mizik m ka di ki ret la. Ki mizik w ap pale? Ki fè dekouvri Traka plis, m ka di Baz La Reyini, man. Baz La Reyini. Èske w konprann sa m di w la? Yeah. M ka di Baz La Reyini, Guayonex, Mensen. E si w gen yon kolaborasyon ou ta renmen fè nan moman, ak ki rapè ou ta renmen fè l? Bro, m ta renmen, yo, m fè mizik avè w nenpòt atis lan, kounya m vin wè mizik yon lòt jan kounya, bro, e te lontan, kòmsi n ap di konsa, m ta renmen fè mizik ak tèl nèg. Kounya mizik lan se enèji, bro, nèg la rèd, li rèd, nou kwaze nan studio a la, nou ka kòmsi enspire yon bagay, nou lage l, boum, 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 nou lage l. Ok. But, gen de lè tou, ou ka fin fè mizik sa, nèg sa tou, se yon mizik studio li ye, se yon mizik mwen menm ansanm avè w sèlman k gen l, pèp la p ap janm tande l. Èske w konprann mwen? Sa konn rive dèfwa, ou konprann mwen? Ou konprann? Yeah. Ok. M ap poze yon dènye kesyon. Kite enèji a fè bagay yo, bro. M ap poze yon dènye kesyon. Ki mesaj w ap voye bay jèn atis ki fèk kòmanse yo? Nèg k ap fèk fè mizik yo, fè bagay yo a sans. M toujou di yo sa. Pa di m, pa di kòmsi m fèk kòmanse, ban m fè l konsa pou yo wè m konsa. Non, fè bagay yo a sans, respekte tout moun. Li te mèt te pi piti, respekte tout moun nèt. Tout moun, tout moun ou dwe l respè. So, li te mèt, moun nan te mèt pa gon kote ou wè travay pa gen siksè aprè l. Ok. Nou gen sèlman 10 segonn. Si gen nan 10 segonn sa ou gon dènye bagay ke w t ap voye bay fanatik, ou t ap voye bay tout moun, kisa li t ap ye, Traka? Kontinye tande Traka, kontinye renmen Traka, m renmen nou anpil, a chak fwa nou tande m, nou fon grenn pataj, se ede n ap ede kòmsi lòt moun dekouvri kiyès ki Traka, e sak fè nan kòmansman ou te mande m kiyès ki Traka, enben se konsa, chak grenn pataj n ap arive dekouvri kiyès ki Traka. So mèsi a chak grenn moun ki bay lanmou, ki sipòte, m renmen nou e m konnen nou renmen m tou.